Militè yo pa gen anyen. Men militè yo choke depi fas Lille. Non men li pa ale lan dènye, li pa ale lan dènye pwovokasyon an. Jounen avan. Epi lan samdi li jwe, lan dimanch. Li pa al jwe pou Brezil. Zanmi. Epi lan semèn ki swiv la li jwe. Kisa w ye? Ki di m kisa w ye? Ki jan kisa m ye a? Ou se yon jounalis. Ou doktè w ye? Oh, sa misye ap bay kenbe la? Militè yo blese. Yo ba w rapò medikal. Fo blese monchè. Vinicius blese, Militao blese, fini. Fo blese. Kòman fo blese a? Fo blese. Doktè w ye? Zanmi, Militao pa al jwe avèk Brezil. Lan menm semèn nan, bagay la, menm jan apre le 15 bagay la ap rekòmanse, nèg sa yo ap jwe. Zanmi, fèmen je w se yon seri de bagay w fèmen. Fèmen jwe, fèmen je m. Ou pa doktè. E bèl. Nèg ap mawon reyalite wap di m, wap di m. Fèmen je. Nèg la blese, nèg la blese. Zanmi. L ap tounen kont Celta Vigo. Mete kostim ou sou ou, al nan travo fòse Amerik di Sid la. Foutbòl Amerik di Sid la se yon travo fòse li ye. Men, ou konn yon bagay, li, sa m pral di la, li gen rapò avèk ki karyè nèg yo. E li pa, mwen menm, se premyè fwa, yon jwè ki balondorizab, premye fwa yon jwè balondorizab, swa k pran balondò oubyen ki se gwo favori balondò, medyòk konsa nan seleksyon. M pa t janm wè sa anvan. M al gade ni nan istwa, m al gade ni nan istwa, men ni sa m gade. Lè m pale de medyòk nan seleksyon, men m ap pale de konpòteman jwè lan. Paske se sa, lè m wè dèk la moun ap fè deba sou ansyen klebè a, ki vin, ki sispann klebè an 2021, avèk li genyen koup di mond an 2022. Tout lè nèg ap di ansyen klebè, ansyen klebè, misye pa t konn genyen avèk Ajantin. Men èske misye te medyòk sou tèren? Non. Misye te bon sou tèren. Misye pa t genyen. Nan ka Vinicius la. Se bon l pa bon. Ya, li gen rapò avèk jwè lan li menm, sa vle di nan rès karyè li. Paske li pa ka gen dispwopòsyonalite, sa vle di jwè lan ekselan nan Real Madrid, li bon epi nan seleksyon brezilyèn nan. Pou yon fanatik ap rale Paragwe. Paske se paske l pa genyen. Paske si te genyen anpil, ou pa t ap ka rale Paragwe yon mitan epi ou di se yon match de referans pou Vinicius. Donk, jwè lan, se vre li p ap la pou seleksyon brezilyèn nan. Men. Men se pa, li pa yon absans ki ba yo, k ap ba yo kè pwoblèm. Ya, men jwè lan li menm an swa, li gen enterè, li gen devwa pou li remedye avèk sitiyasyon sa, paske li pa bon pou imaj li, li pa bon pou li kòm jwè foutbòl, paske, ok, ann di Vinicius, Ballon d'Or 28, epi pral gen eliminatwa, pral gen eliminatwa an novanm, epi ou kontinye pa bon, ou kontinye, non, men non. Atansyon, Brezil te gen yon pwoblèm aryè. Se Arana avèk lòt kapitèn nan ki Danilo. Ki dèyè a kòm 2 lateral yo. Bon, Arana li menm, m pa konn si bon, se yon bon bagay pou Brezil. M pa konn sa. Kòman, blese pa ka bon bagay pou ekip menn. Non, sa. Mwen wè fanatik ap fè dezòd lè Ferran blese nèg kontan. Non, lè m di se yon bon bagay pou Brezil la, omwen y a yon moun ki konn jwe. Ah, e paske yo wè l bon ki fè yo rele l. Alex Telles, kiyès li ye? Sa k te nan Al Nassr lan, ki te nan Manchester, kounye a li retounen o Brezil. Li te nan Manchester United. Pa gon bon lateral goch an Ewòp? Ti Vanderson nan pa movè. Monaco, ti piti Monaco a. Lateral goch, menm e nèg Atletico Madrid yo. E w ap pale de Lino. Lino son ailier. Lino plis son ailier. Li jwe lateral goch tou nan Atletico. Li jwe lateral goch tou. Sa di sa li menm se pa yon move bagay. Li ta kale je antrenè a. Men Marquinhos, bon, kòm Bruno Guimaraes ap jwe byen. Men Bruno Guimaraes lè l nan Brezil, ou mèt bò kamera a la, li pa ka fè yon pas non. Men sa pa ka antrenè non. Bruno Guimaraes kote m ye la, men kamera a ka 2 mèt de mwen la. Si l fè pas la ba ou, boul la ap mate 50. Si l fè yon pas pou ou la, pitit mwen, fò w kouri dèyè boul la, ou anvi kenbe boul la men w pou boul la pa ale. Mwen kwè ke premye pwoblèm Brezil lan se. Men se vre l ap jwe byen la. Li pami aryè k ap jwe byen yo. Se pa Bruno Guimaraes w ap di non. W ap pale de Gabriel. Gabriel, Gabriel, Gabriel Magalhaes, wi. Oh. Wi, Gabriel Magalhaes. Oh, Gabriel ap jwe byen, papa. Gabriel, meyè chanyè santral ki gen. E Gabriel m ap di, Gabriel. Gabriel, se bon koze, solid. Men le pwoblèm Brezil. Gabriel Marquinhos, pa gen pwoblèm. Pwoblèm Brezil lan, se dabò antrenè a. Paske, mwen menm, m pa gen okenn pwoblèm. Pa egzanp, Dunga. Ou te wè Dunga se te yon antrenè defansif. Mwen menm m te wè yon bagay. Paske se pa yon kesyon de yon ekip defansiv avèk yon ekip ofansiv, non. Men se pwojè a dabò. Sa vle di pwojè a. Sa vle di fòk pwojè a li klè nan tèt antrenè a, fòk li klè, fòk li repete sou tèren an. Brezil pa genyen pwojè. Se ke ou pa veritableman konn sa ekip la ap fè kòm pwojè de jeu. Ekip la pa gen fon, li pa gen fòm. E mwen, m ap repete menm pawòl la, moun gen dwa pa janm dakò avè m. Si ou konpare Brezil ak Brezil, Brezil pa gen jwè. Men Brezil ak reyalite mond lan jodi an la, Brezil gen jwè. Sa m klè. Brezil ak Brezil pa gen jwè. Paske lè nou fè Brezil ak Brezil, nou di, kèt mesye, gade yon rezèvwa, mesye, gade moun ke peyi sa bay. Djalma Santos, Elton Santos, kounye la n ap di Via, Rafinha, Danilo. Ok. Men kounye la, foutbòl jodi an la, Brezil gen jwè. Gen sifizamman de jwè pou yo jwe foutbòl. Paske ekip ki sot chanpyon di mond, ki sot chanpyon d'Europe la, ki se meyè ekip ki dan le mond, se pa le jou e la nwi ant li menm avèk Brezil. Ajantin se pa le jou e la nwi ant li menm avèk Brezil. Se vre gon eka, men eka lan, li dabò sa m te di a. Sa ekip la ap jwe kòm foutbòl. Ekip la gon ADN, li gon filozofi. Ou wè sa l ap jwe a. Ide an klè. Se premye, se premyè diferans lan. Apre sa, ou pral nan diferans lan, gen yon seri de jwè, ok, ki monte pa, jodi a la, si Brezil te gen Alvarez, pa rapò avèk sa l gen la yo, li t ap, li te ka kontan, Alvarez avèk Lautaro Martinez, se youn ap pran ban pou lòt. Donk se sa. Si w gade lòt ekip jodi an la sou sikwi an. Paske ou kapab gen anpil talan, ou pa gen ekip. Pa gen okenn ekip o mond ki gen jwè ke Langletè. Okenn ekip nan mond lan pa gen jwè ke Langletè. Men nou wè Lespay kale Langletè tankou timoun. Lè pou l bat Langletè. Alòske Lespay, si w gade Lespay avèk Brezil, pa gon mond de diferans an tèm de talan. Pa gon mond de diferans. Sa vle di, lè w wè nèg tankou Marc Cucurella, Arana, se de, se menm, se menm kalib jwè. Arana avèk Marc Cucurella, se menm kalib jwè. Non, menm kalib jwè. Arana avèk kiyès? Non, Marc Cucurella menm kalib jwè. Arana pa nèg. Ah, menm kalib jwè. Non, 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 Kim. Non, menm kalib jwè. M pa dakò avè w. Mesye, men, pa, ban m di nou. Poukisa, poukisa, menm nou menm nou te dakò se Grimaldo ki pou jwe? Non, non, mesye. Poukisa nou te dakò se Grimaldo ki pou jwe? Se De La Fuente wi ki twonpe nou. Ki di nou li menm sa nou pran, sa nou wè de Grimaldo a, li wè l nan Cucurella. Li pase, men Cucurella mesye te nan Chelsea, mesye. Menm jwè, bon jwè, jwè mwayen. Men mesye, si n ap pran Lespay avèk Brezil, se pa gon mond de diferans non. Men kounye la, se kisa antrenè ap fè, se kisa antrenè ap fè pa rapò avèk lòt la. On ekip ki gen Laporte, Le Normand, on ekip ki genyen Marquinhos, Gabriel Magalhaes, se pa on 8 avèk yon 5 non mesye. Wi, ou kapab di gon diferans fason ekip yo jwe, men se pa yon 8 valè entrensèk avèk yon 5. Mwen, mwen plis kwè se yon kesyon de idantite, de filozofi, de fon de jeu, kisa ekip la ap pratike. Se poutèt sa, mwen, mwen di, pwoblèm nimewo 1 Brezil, se antrenè a. E jodi an la, pwoblèm nimewo 2 a, se jwè ki nan Real Madrid la ki pa la. Paske lè w se mèt ekip, lè w se mèt, ou pa ka koule avèk yo. Depi w koule, ou se yon pwoblèm. Paske chak lè Brezil nan sitiyasyon konplike, e Vinicius ki se meyè jwè brezilyen depi 1 an, e pase akote. Paske sa nou pa ka, nou pa ka retire sa nan ekwasyon an tou non. Paske glwa lan se pou ou l ap vini kòm jwè, men echèk lan tou sou tèren an se pou ou pou l vini kòm jwè sitou e si w pa reponn. Kolonbi, sa nou wè nan Kolonbi a la menm? Kilè Kolonbi rete l gen ekip sa la? Douan nan parèt mwen yon bon atakan. Li gon bon, li gon, li gon, li gen sans gòl. Gòl li fè kont Bayern nan. On nèg ka di Neuer te ya twò avanse. Men pase misye wè tou wi. Ya, pase misye wè wi, epi li fè.